Ki reprezante zòn Naples ak Fort Myers nan Florid la, Byron Donalds, di VOA Kreyòl dosye TPS pou Ayiti a konplike e li mande Ayisyen ki anba stati pwovizwa pwoteje a pou pran pasyans paske administrasyon Trump lan plis enterese nan voye tounen kriminèl yo. The first thing I would say is. Tande m byen. Sa fè deja plizyè jou, pa bò kote pa m mwen menm, m pa pale de imigrasyon. Paske pa tèlman gen vrèman dè enfòmasyon, vwa menm dè aktyalite ke mwen menm m te vle pataje avèk kominote m nan. Men, jodi a m pa anvi di nou bòn nouvèl. Men, okontrè, m anvi di nou, se enpe konplike. Poukisa? Nou pral dekouvri sa nan videyo a. Nan entwodiksyon sa nou fè ke via konfrè nou ki se Vwa Kreyòl, a lekout de James Pierre, kote ke objektif Trump jiskaprezan ke nou menm nou te konnen deja, se voye yon mas de imigran ale. Jodi an, kote ke n ap goumen pou n rejwenn TPS, oubyen pou nou gen yon espwa de renouvèlman TPS pou Ayisyen, ki pa vrèman sèten nan administrasyon Trump lan. Jodi an, ou kapab wè ke depite sa pale, li fè w konnen ke Trump plis enterese a voye imigran ale ke chache a restitiye yo. Donk, nou konnen ke TPS te pou 18 mwa. Selon enfòmasyon ki sòti, yo pral kenbe l antre 6 a 9 mwa. Dorenavan, ok, n ap tann ke nòt la sòti ofisyèlman. Dorenavan, TPS pral pou antre 6 a 8 mwa, 8 vwa 9 mwa. Pa gen kesyon 12 mwa ankò, menm pa yon lanne. Se yon kesyon pou m di w ke Etazini kounye a ap antre nan yon kategori kote ke li pa vle vrèman mete moun legal. Swa w antre tou legal, si w vin la e sou azil ou ye, bay TPS tanporè. No, moun yo pa nan sa. Moun yo ap fè yon peyi kote ke se sèlman moun a kòb, moun ki rich, gran nèg k ap ret ladan l. Men, ou kapab wè, si yo te vle tout malere te gen green card, yo pa t ap mete l a 5 milyon, yo te ka mete l a 1 milyon, men yon malere ta vann tout sa l posede ann Ayiti avèk tout ti kòb l ap travay Etazini pou l achte yon green card. Non. Yo mete l a 5 milyon. Sa vle di ke lè w fin gen 1 milyon, kote w gen espwa lòt 4 milyon yo? Ok? Paske, defwa, moun yo anvi di w, yo, yo, pou vini Tech News, pou di yo, bòn nouvèl, mezanmi, m kontan pou nou, bay. Non, bon, m pa ka kreye l. M pa ka kreye l ditou, m pa ka ba nou fo espwa. Nou ka wè depi plizyè jou, mwen menm, m pa pale de imigrasyon. Men, lè m tonbe sou sa, ekip Tech News lan, paske m pa pou kò m, m gon ekip k ap travay ansanm, k ap di m yo, k ap voye de miltip kontni pou mwen, di yo, sa w panse de sa, de sa, de sa, de sa. Epi mwen, m ap gade antretan, kisa m ka trete, bagay m panse k ap bon pou nou, bagay sa yo. Men, defwa lè m vini m di movèz nouvèl, paske fò nou okouran de sa k ap pase nan peyi an, mesye e dam, malerezman, je suis désolé. Fò nou okouran de sa k ap pase nan peyi an. Kit li fè n plezi, li pa fè nou plezi, men fò nou okouran de sa k ap pase. Jodi an, m te kapab di, oh, bòn nouvèl, gen plizyè depite, no. Non, sa se ba nou espwa pou kisa la? No, m ap tann lè Trump vrèman echwe, lè Trump rive yon kote ke l jwenn vrèman moun k ap, ou konprann, k ap pyetine l, lè a m ap di, yo, bòn nouvèl, bagay sa, ok. E pa sèl nou k bouke avè l, mwen m bouke. M bouke di bòn, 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 e ofinal, bòn, bòn, bòn nan toujou rete nan kizin nan. Ou konprann? Li pa janm sòti plis ke nan kizin nan. Kizin nan, chanm nan, salon an. Men jodi a, nan videyo sa, m ap di nou se konplike. TPS pou Ayisyen jodi a, se konplike. Ok, menm depite ki nan klan Trump, ok, se pa demokrat yo non, repibliken yo, di w ke jodi a Trump plis enterese a voye moun ale. Y ap kontinye fè vwa yo pase, y ap kontinye plede pou nou. Men kisa yo kapab fè ankò? Yo pa ka fè anyen de plis non. Ben, videyo sa se yon videyo a plizyè volè, epi jodi an tou pami la m kapab di yon bòn nouvèl pou moun Sid yo, nou gen aryopò Antoine Simon de Cayes ki inogire jodi an, kote ke l kapab resevwa yon avyon Gran Max kapasite antre 60 a 50 min, 60 a 50 moun, Gran Max 60 moun. Pou lenstan, l poko ka pran Boeing yo, malerezman. Se ki vle di ke l ap toujou pran ti American Airlines, ti Spirit, etsetera. Men, pou lenstan, no. Sa vle di ke se yon Se yon airport ki ouvè jodi an, kapab di antre Miami, ok? Antre Fort Lauderdale, Akay, men pou lenstan, nou poko gen espwa pou l resevwa gwo borin. Pa gen kote pou gwo borin. Sa vle di ke n ap toujou nan menm bagay lan, ap toujou gen yon tranzit k ap fèt antre ayewopò Tousen Louvèti ak Les Cayes. Men, sof ke kounye an, se pa sèlman fò pase pa Guy Malary, m kwè se konsa èpòt sa rele, Guy Malary, pou antre Les Cayes oubyen Kap Ayisyen. Ok, tou depan de kòman, de nonb de vòl ke avyon sa yo pral fè pa semèn, etsetera. Li kapab toujou posib jodi an, ben, ou pran American Airlines, ou pran Spirit, Air Versailles an, de Port-au-Prince pou desann Okay. Ou konprann? Tou depan pa bò kote pa yo osi, yo menm si y ap fè de Miami, ok, pou yo desann de Port-au-Prince, e Port-au-Prince pou yo vole, epi sòti de Okay, epi pou yo tounen ankò, etsetera. Donk, m pa konn kòman y ap fè l oubyen si y ap fè l dirèkteman. Men m panse ke li t ap vrèman yon solisyon, ke yo menm pa bò kote pa yo, pou yo fè l de Miami, Miami, Port-au-Prince, Port-au-Prince, Kay. Ok, de Kay epi pou yo rale moute ankò, al kote yo vle an, yo granmoun, yo fè sa yo vle, yo gen zèl. Men, sèlman, lè se sèlman, se Sunrise ki fè l, defwa nou vrèman an difikilte, lè Sunrise boukle, li pa kapab vole ankò nou menm, nou pa gen lòt chwa ke ret tann oubyen pa ka vwayaje nan jou sa, etsetera. Se vre ke se pa sèlman Sunrise ki vole. Gen Jakmèl tou, men Jakmèl yo se prèske ti chaloup yo, ti bagay ki pran 3, 4 moun yo. Anpil moun pè moute, mwen menm m se youn ladan yo. M pa ladann. Ditou, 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 ditou. Ay, ti bagay sa souvan ap tonbe. Menm Sunrise yo tou nou menm, e pa fye n fin fye yo non, bon, nou pa gen chwa, nou reziye nou, nou reziye nou moute yo. Men se pa fye n fin fye yo nèt. E pa kòrèk yo fin kòrèk nèt non, men n reziye nou, paske bon, lè jou a rive w ap mouri. Pa bliye w. Bon, e san plis atann, ann nou al gade kòman inogirasyon ayewopò Antoine Simon de Kay lan te ye jodi an la pandan ke m ap fè videyo sa. Epi, sa m te bliye, m ap salye tout fanatik Tech News yo, m ap di byenvni, ok. Nou se Tech News TV, epi mèsi pou lanmou nou, guys. Mèsi pou apresyasyon nou tou, epi mèsi pou opinyon nou tou, paske nou anpil defwa, gen anpil love, epi gen anpil kritik tou, m asepte kritik yo menm jan ke m asepte love yo tou. E mèsi a ou menm tou ki fèk dekouvri chanèl sa, n ap di w byenvni, ok, ou nan fanmi an. Epi abone ansanm avè nou, epi pataje l ak yon zanmi, ak yon fanmi, pou yo kapab okouran de sa k ap pase nan peyi an, paske nou tout lan nan fè yon sèl travay la, epi tout travay la se pou byennèt peyi an li. Donk, ann nou al gade kòman inogirasyon sa te ye, epi n ap retounen pou swit videyo a. E ou l ye. Ann fon kout pyèt nan, fon kout pye nan Okay. Jan n ap gade sou ekran an, m sonje ke, kilè n te pale de sa? Avan yè? nou t al vizite travay ki t ap fèt sou ayewopò la. Eben, jodi a, byen ke m estime gon presipitasyon ki nan bagay lan tou, men yo te bay yon dèle pou travay yo te fèt, m pa kwè yo ko fini. Men kòm Leslie Voltaire, misye rete sèlman 2 jou la pou l remèt pou pou l remèt pouvwa kòm kòdonatè, eben misye pwofite pou l pran frem nan, pou li pral mete sa nan bilan l. Pa gen pwoblèm papa. Men de fèt, li nan bilan l. Men youn nan bagay ke m di, gon pwoblèm grav k ap pase la, paske Kisa bagay lan ye? Nou gen yon CPT avèk 7 manm ladan li, e gen yon tour d'horizon k ap fèt chak 5 mwa, gen yon prezidan ki vini, ki pa t oblije. Paske se yon konsèy prezidansyèl, kidonk ils sont tous des présidents. Si yo se prezidan, yo te kapab deside ke youn ladan yo kowòdone konsèy la, se tou. Paske yo tout gen menm pouvwa. Men pou yo ka vòlò pi byen, e pou yo ka kòmsi kache responsabilite yo, paske chak sa t pral vini, gentan gon ekip moun k ap fè kanpay pou yo. Son peyi di, Ayiti, nan ki, èske nou reflechi kòman nèg yo ap pase peyi a nan tenten, nan betiz, nan salami? Se kòm kwa, tankou la w ap wè, si w al gade la, w pral pale de bilan nèg ki te prezidan, paske yo pral di sa, li te prezidan. Nan aktif Leslie Voltaire gen plis bagay ke zanmi an, Edgar Leblanc. Paske li inogire yon pakèt bagay, bon, ki te gentan ap travay, ki t ap fèt. Men se li menm ki inogire yo. Sa di li pral met sa nan CV li. Ke li te prezidan peyi a, men sa l inogire, men sa l fè. Se yon peyi difisil. Tande, kounye a chak sa k vini, yo estime fòk yo chanje premye minis. Alòske se pa sa yo te genyen kòm misyon. E sa k fè m di w nèg yo pa renmen Ayiti. Alòske pèp la ap dòmi, pèp la pa konprann. Paske si pèp la pa t ap dòmi, tout pèp la te dwe mobilize pou yo te di nèg sa yo, yo pa sipoze rete la nan vila dakèy la. M pa di w moun k ap dòmi nan lari yo se paske moun yo vin lach. Se pou n, se pou n t ale devan vila dakèy ak tout blan klanklan nou. Se pou n t ale la. Se paske nou kwè nan manipilasyon. Kounye a n kite Claude Joseph wi, vye Claude Joseph, vye Claude Joseph, ki li menm vin ba nou konsèy wi. Li menm ki fin ba nou KPT wi, kounye a l gentan pou l ka gate. Pèp la kale je n tande. Se divèsyon Claude al fè wi. Se mesaj mwen an Claude pran wi epi lal fè divèsyon wi mwen di pèp la ou nan lari pran pran bagay ou al kouche devan vila dakèy kounya Claude Joseph gentan pran devan wi m tande l pral fè manifestasyon kounya lal kraze mouvman pèp la kounya polisye bay gaz nèg sa yo se yo pi malfèktè pase izo wi papa. Alòske kiyès ki Claude menm Claude Joseph ki kreye KPT l. Kiyès ki Claude? Menm Claude ki t ap souse nan pouvwa a. Kisa k fè l nan lari jodi an? Paske yo wete ministè a nan men l. Epi l gon ekip moun egare dèyè l ki panse wi, yo t ap menm rele l prezidan. Se yon pèp difisil. Ou wè pèp sa, ou pa ka kòmsi twò sakrifye w pou li non papa. Bon e pa tout moun men, se yon pèp difisil. Paske si m wè n ap vin pote Claude anlè, nèg sa, Se te tou trase yon egzanp sou li fè l kouri li pa janm mete l nan lari ankò wi. M klè sou sa m di w la wi. Paske li pa nòmal mesye. Ou menm ki fin kreye CPT w. Avan yè la m t ap montre pèp la ou menm avèk Mòy nou fin kreye bagay nou. Kounye w gentan ap pran pòz ou ou nan opozisyon. Ki opozisyon? Se manje w ap chèche Claude monchè. E achiv yo la, achiv yo pwouve ke se manje w ap chèche. Ou pran diplomasi w prital. Pran sou pretèks wap fè pwomosyon la jenès. Mantò, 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 mantò. Sak pa fanm ou, se zanmi w ke ou gen komisyon sou yo. E n konnen. Egzanp ou Santiago. Sa nèg yo fè la? Chili. He Chili. Dosye yo la wi papa. Se paske n son sosyete difisil. M jis kite w, m bay vag. M trankil, men dosye yo la wi. Ou genlè bliye dosye pwòch ou a, sa k te rive l la a nan Washington? Se vole w te fè l vole al Sendomeng? Ou bliye bagay sa? Se menm dosye sa yo ta pral pouswiv lòt nèg ki te anbasadè a la wi. Se akòd menm skandal sa wi ki fè yo vin deklare misye persona non grata nan peyi a wi. Se nan kad menm dosye sa yo. Poko janm konprann yon sosyete difisil konsa non papa. Kounye a Claude nan manifestasyon, Claude gentan nan opozan. Opozan ki bò? Nan kisa? Paske yo wete manje pal la nan bouch li. Monchè, mwen m ba nou vag wi. Tande non. De tout fason son bòn nouvèl. Men, gon zanmi te fon bagay la wi. Kòman misye, Le Relief, Le Relief Haïti, men gen yon bagay. Si w ap fon bagay, fè l pou l parèt serye, onèt. E misye di ke les 10 travaux de Voltaire, 2 premye minis, wi sa se bilan y ap bay sou Voltaire, 2 premye minis, misye fè yon semèn an Ewòp, misye fè 2 rankont avèk Gustavo Petro, li fè yon vwayaj an Kolonbi, misye fè yon chita pale avèk le Pape, e bilan Voltaire n ap bay la wi, epi misye fè nominasyon dizèn de direktè jenero, danbasadè, delege, vis delege. Misye òganize yon kanaval ke l anonse ki anile, ki rate, men gen kanaval kanmenm. Misye fè pwomès pou l rekipere omwen yon aks woutye, se ke l poko janm fè, jodi a 5. L poko janm fè l, jodi a 5. Misye, kote, misye te di sa wi la, n ap chèche l talè pou ou, misye te pwomèt ke avan l ale, l ap ka louvri yon wout kanmenm. Men, jou pèp ayisyen reveye yo pou nèg sa yo, otorite k ap fè foulay, kote Voltaire, misye te pwomèt avan l ale, l ap kite yon boulva pou Fritz, epi l ap ouvri omwen yon wout nasyonal. Kote mouche l t ap pale a Wendell? Manda m nan fini le 7 mas, ok, fòk mwen remèt pouvwa a le 7 mas pou ke Fritz Jean jwenn yon boulva devan l pou l kontinye travay la. Men, nou pral mete tout fòs nou pou ke anvan ke m ale, omwen nou ouvè yon wout. Omwen nou ouvè yon wout. Se yon gwo nouvèl ou anonse la wi, paske mas lan e demen. Wi. Pratikman. Wi. 7 mas. Wi, m ap mete tout enèji m pou sa. Mèsi. Mèsi wi, li poko jwenn enèji. Enben li poko jwenn! Ou konnen laj la ap tchoule, laj ap vanse, li ka poko jwenn enèji. L ap chèche li, l ap bouske enèji toujou. E l ap jwenn, li ka jwenn enèji. Ou konprann sa m di w, li ka jwenn finalman, paske la, ou konnen l ap pran laj, donk li ka finalman ap bouske enèji a pou l wè si l a jwenn li. Tande, misye te pwomèt ke l ap ouvri omwen yon wout nasyonal, jiska prezan pa gen youn ki louvri. Misye, li òganize plis d'une quinzaine de conseil des ministres. Nan bilan l tou, pa gon chèf de gang ki netralize, kontrèman ak sa yo te di. Epi misye, nèg yo di, misye fon priyè tou a la Vyèj pèpetyèl sekou. Wi, ase misye te mande Vyèj la, sanble Vyèj poko tande misye. Donk se bilan yo bay. Sepandan, nèg yo mesye bilan manke. Non, bilan manke. Paske, gon bagay k ap di sou Jonas la, m a gade sa talè. Epi, m te ajoute kèk bagay, pa egzanp, sa nou pral gade la, inogirasyon pò Sen Lwi di Sid lan. Epi gon pase men ki fèt tou nan ayewopò Jakmèl la. Sa di fò nou di sa tou, fò n ajoute l, mesye, fò n di sa. E misye, inogirasyon pò Sen Lwi an. Pò sa a, nou te fè anpil batay pou yo te relouvri l, finalman li louvri. Inogirasyon pò Sen Lwi di Sid, e gen yon pase men ki fèt tou nan ayewopò Jakmèl. Eben, pandan n ap pale la, jan w ap gade sou ekran an, se inogirasyon ayewopò entènasyonal dezòmè Antoine Simon de Cayes. Donk sa fò n mete l. Sepandan, fò nou tou sinyale pandan nèg yo la, Voltaire au pouvoir, men KPT a pandan yo la, nou pèdi Pon Sonde, nou pèdi Lyankou ke n te kòmanse pèdi. Petite Rivière Latibonit, gon bon pati ladan l ke n pèdi nèt. Nou pèdi Kwadèboukè nèt, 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 se plip plip ki kòmande l. Nou pèdi yon bon pati nan Taba, masak sou masak. Nou pèdi yon bon pati nan Gantye. Nou pèdi Solino nèt. Nou pèdi Maryani. Pandan nèg yo la, fò n raple bilan yo tou. Nou pèdi Maryani, nou pèdi Gresye, nou pèdi Dèlma 30. Se jefò k ap fèt la, paske pou sa m wè k ap pase Dèlma 30 la, se bagay tèt chaje nèt. Pòs Machan, Kriswa, Fò Nasyonal, pa gen lavi ankò. Enhen, pandan nèg yo la, Kenskòf, dezòmè teritwa pèdi. Anlè Kenskòf, Bongar, Kafou Bèt, nou pèdi sa nèt. Enben, fò n raple ke se bilan nèg yo, alòske yo la, gen 9 prezidan, yo youn pa itil anyen pou la Repiblik. Okontrè, yo mete yon premye minis ki li menm se sou zen sèlman l kanpe. Olye nèg yo met tèt yo ansanm pou yo ranfòse kapasite yo, pou yo ede sosyete a sòti, enben, ekoute la sosyete, sitiyasyon an parèt on ti jan konplike. Ok? E gen yon tweet yo pataje avè m, bon, mwen menm m pa konnen moun sa yo, men m ap di l jan li ye a. Genyen yon paj ki rele Gade Bèl Mon, petèt se Gade Bèl Moun, men yo ekri Gade Bèl Mon, m wè kiyès ki, m wè Gadi ki lage l, men gen plizyè kòmantè anba live lan. Ban m li egzakteman sa moun nan ekri sou paj lan. Ok? Paske m pa konekte avèk yo. Dayè m sot gade sou chanèl misye, m wè yon live ke l te fè, petèt sa gen kèk jou oubyen yon mwa, yon bagay konsa. Lè m te wè kèk kòmantè anba live la. Yo di ke aprè midi a, Madanm Gustave Jonas alyas Ti Mawoka te live sou paj TikTok Gustave Jonas lan pou l te vin anonse ke Gustave Jonas mouri, men misye te konn toujou di l ap resevwa anpil menas, menm atak mistik yo te konn fè dèyè l. Selon madanm misye, li te konn toujou di misye l ap monte live sou paj TikTok misye a pou l te ka fè peyi a konnen sa misye pa t janm dakò pou moun pa t al voye kado epi pou lòt moun pa tou pwofite fè kapital ekonomik sou do l pandan li te kouche malad la. Bon travèse frèm. Bon. E se sa m wè paj la ekri. N verifye sou paj misye èske efektivman se madanm ni ki te live paske m pa konn madanm ni. Men m wè yo ekri sa e m wè gen plizyè kòmantè anba live lan ki pale sou misye Jonas Gustave. De tout fason, m pa konnen. E ba yo, bon, se trist, de tout fason. Se vrèman trist. M pa ka di plis sou sa. Donk, se pou m di n ke, gon zanmi ki di ke TT ou bliye tou, nou pèdi Kafou. Non, Kafou, nou pèdi Kafou nèt, nèt, nèt. Nou pèdi sant vil Pòtoprens totalman, totalman. Ok, sa vle di ke nèg yo vin la pandan tout tan yo la, 1 an ap banbile, 1 an ap vwayaje, 1 an ap byen manje, 1 an ap gagote, 1 an ap chanje moun sou chanje moun, 1 an ap kreye de nouvo rich, 1 an sitiyasyon pèp la vin plis konplike. Malerezman. Men, ke w vle l ke w pa vle l, sa c'est une très bonne nouvelle, paske jodi a, ayewopò dezòmè entènasyonal Antoine Simon, Okay, li inogire. Ann gade kòman sa te ye. Ayewopò sa a devni yon ayewopò entènasyonal zanmi trip foumi enfo yo. E jan rèv la te ye a, jan nou te toujou ap mande CPT ki la oubyen gouvènman ki pase yo, jan tout moun nan sid te kanpe pou fè batay ayewopò a, batay pò a, zanmi trip foumi enfo yo. Jodi a menm ki se mèkredi 5 mas la, Ayewopò sa devni yon ayewopò ki entènasyonal. E jan w ap swiv la, e prezidan KPT a, mesye Leslie Voltaire, li menm li te pran direksyon depatman Sid maten an pou ke li inogire ayewopò entènasyonal sa. Fòk nou di w tou se avèk anpil kè kontan ke otorite nan Sid yo, pèp nan Sid yo vini, vini nan moman inogirasyon sa, malgre espas èpòt la se yon espas ki pa vrèman laj, gen de moun se te nan lari a yo rete, men nou te wè anpil dispozisyon udmo, udmo, udmo Sid nan espas la, kote yo t ap sekirize tout lokal la, nou te remake tou e prezans tou le 3 e tou le 3 e mè nan komin Okay yo, e delege depatmantal la li te prezan, otorite lokal yo tou yo te prezan nan moman inogirasyon sa a. Se yon trè bèl, yon trè bèl pa e pou le gran sid e menm jan e gen anpil planifikasyon k ap fèt e nan moman n ap pale a la pou yo mete men nan wout Tòbèk, paske nan diskou merès la, li te touche pwen wout ki lye ant Okay avèk Pò Sali a, ki se wout Tòbèk nan moman ki vrèman, vrèman pa bon. Se yon trè bèl pa nan avansman ekonomik gran sid peyi a. Fò nou fò w konnen tou, direktè AAN nan te fè gran piblik la konnen ke èpòt la se pa yon èpòt k ap ka resevwa de avyon ki lou, l ap ka resevwa sèlman avyon de 50 a 60 plas, men k ap soti nenpòt kote nan mond lan pou ke yo ateri nan Antoine Simon Okay. Nòmalman, nou sou pis la, se yon pis ki vrèman long. Nou konnen se 500 mèt yo ajoute sou li. Nou kwè pis sa, nan moman n ap pale a la, 1850 mèt. Se yon pis ki vrèman long. Nan moman delegasyon an t ap vizite a, nou te vizite tout pis la avèk yo pou nou te wè longè pis la, zanmi Trifoum Info yo. Se yon travay ankò, se yon travay ki merite anpil aplodisman. Se yon travay ki vrèman, vrèman bèl. N ap pwofite fè w tande diskou prezidan KPT a, mesye Leslie Voltaire. Mete lamen a la pat lan devlopman Gran Sid la. Nou vini avèk minis dè finans lan, minis travo piblik la, minis komès e endistri, minis kilti e kominikasyon, minis dyaspora, minis touris nan. Nou vini avèk chèf lapolis la, direktè ayewopò la, direktè OFNAC. N ap bay yon gran mèsi a tout gouvènman an e kòlèg mwen yo nan CPT a ki mete volonte politik pou nou travay sou enfrastrikti nan Gran Sid la. Nou kòmanse avèk Pò di Sid la, nou kontinye avèk ayewopò Jakmèl la, jodi a nou nan ayewopò Kay la, ayewopò Antwàn Simon, e n ap rann yon gran omaj a prezidan sa a ki se yon gran prezidan, Antwàn Simon. Enfrastrikti se baz devlopman ekonomik e sosyal tout peyi. De gwo enfrastrikti ke nou inogire, ki se pò Sen Lwi a avèk ayewopò entènasyonal la, se kòmansman. Apre sa, nou gen pou n mete elektrisite. Elektrisite lan vil Okay, men elektrisite tou ki pou pèmèt ke sektè prive a sektè piblik fè yon patenarya pou yo kreye pak endistriyèl. Pak endistriyèl ki kapab fè transfòmasyon pwodui agrikòl k ap pwodui nan Plèn dè Kay, nan Plèn Sen Lwi, etsetera. Men tou, pou nou kapab pèmèt devlopman touristik. Nou genyen yonn nan pi bèl zòn nan peyi a, ki genyen pi bèl plaj yo nan peyi a. M ap pale de Lakot, m ap pale de Ilavach, m ap pale de Sen Lwi, e m ap pale de So Maturin tou, ki se yon bèl kaskad. Nou gen de atraksyon touristik, men nou poko vreman gen yon pwodui touristik. Pwodui touristik lan, se lè vizitè yo, ke l dyaspora, ke li touris etranje, li rantre, nou pran l an chaj, imigrasyon, dwàn, transpò, otèl, restoran, spektak, evènman kiltirèl, etsetera, e ke tout relye ansanm. Nou panse ke se yon debi, se yon debi ki montre ke avèk volonte touris, volonte politik Konsèy prezidansyèl la, volonte politik Premye Minis Alix Didier Fils-Aimé avèk gouvènman an, bra egzekitif yo anndan gouvènman an ki pral travay, e avèk devlopman sa a, nou prale sou devlopman imen. Edikasyon. Li enpòtan ke lan endistri, ke lan tourism, ke lan ayewonotik, ke nou genyen de moun ki byen fòme. E n ap remèsye peyi Brezil ki ban nou yon lekòl pwofesyonèl ki lan sid la. E nou panse tou ke fòk gen plis lise, Fòk gen plis lekòl fondamantal pou ke pitit Okay, pitit Aken, pitit Sen Lwi, pitit Jeremi, yo rete lan zòn yo. Yo pa al pran imilyasyon lòt bò. Yo ka al pran edikasyon, yo ka al vizite, men imilyasyon, nou p ap ka pèmèt sa ankò. Donk, Ayiti se pou Ayisyen, nou gen yon bèl peyi, nou kwè ke se yon premye pa ke nou fè avèk pò la, avèk ayewopò la. Nou genyen de pwojè avèk Banque Interaméricaine de Développement pou ke ayewopò sa a, apati de fen 2026, li kapab resevwa de long courrier, de Airbus ki kapab soti swa São Paulo o Brezil, swa Rio, swa o Meksik, swa a Paris an Frans, swa Miami, pou ke Lè Kay vin yon destinasyon touristik ki kapab pèmèt devlopman touristik, devlopman endistriyèl, devlopman ekonomik, devlopman agrikòl. Nou ta renmen di nou tou ke n ap panse tou a yon dòsal de fib optik ki pou mennen fib optik la lan sid la. Se yon envestisman ki kapab fèt piblik prive. E nou ta renmen ke chanm de komès la, prezidan chanm de komès la ke mwen apresye anpil, mesye Lethan, e lòt prezidan chanm de komès yo, yo mete ansanm avèk Leta ayisyen pou nou fè de bèl pwojè pou ke Gran Sid la vini yon destinasyon de devlopman agrikòl, endistriyèl, touristik e ke tout timoun yo kapab jwenn edikasyon, edikasyon akademik, edikasyon pwofesyonèl, edikasyon inivèsitè pou mennen plis devlopman tou. Men n ap fè yon mizangad. Devlopman sa yo, y ap mennen bidonvil. E n ap mande merès la, delege a, e nou vin tou avèk Christine Stephenson ki se direktris egzekitif de Commission interministérielle d'aménagement du territoire la, pou nou kòmanse fè yon amenajman di teritwa nan tout Gran Sid la pou evite kontaminasyon, evite polisyon, evite bidonvil, ke tout vil yo trase, ke tout vilaj yo trase, ke yo gen sèvis kòrèkteman ladan yo. Mwen p ap rete anpil paske m wè tout laprès la nan solèy, gen anpil moun ki nan solèy. M ap remèsye nou e se yon gran onè ke nou fè m, ke nou pèmèt mwen vin lanse ayewopò entènasyonal Lè Kay la. Mèsi bokou. Bon, mwen m panse ke se kanmenm yon bon bagay pou Okay, men pito m pa kòmante sou sa tande. E se sa m ap di nèg yo, ou sonje m te di sa avan yè pou operasyon, bon, antre giyimè, t ap mennen ba Dèlma. Gen espas, nou te ka fè yon bèl ayewopò. Si e pou espas, chaje espas. Dayè, e sa t fè n t al agrandi pis daterisaj la. Men, lè nou rele la ayewopò entènasyonal Antoine Simon, m panse yon jèn k ap viv Matinik, Gwadloup, etsetera, Sen Maten, nenpòt lòt kote, m pa di gwo peyi yo non, men nenpòt lòt kote. Epi ki li menm l abitye wè kisa yon ayewopò entènasyonal ye, m sur ke l ka reflechi avè nou. Gen anpil bagay nou te ka fè pi byen wi. Men gon fenomèn jodi an, se yon fenomèn n ap chèche atansyon, n ap chèche kredi, n ap chèche vizibilite. Ou wè, pa egzanp, m sot di n talè an, Leslie Voltaire, misye pral mete sa jisteman nan aktif li, wi l te inogire, men inogire a se byen. Paske pou kantite lajan nèg Tèt Kale yo vòlò, gaspiye, gagote pou ayewopò sa pa janm fèt, ki pa t janm fini vrèman, se yon bèl bagay li ye. Ok? Men, atansyon. M panse a gon bagay ki fèt la wi, bagay grandèt m wè, genlè e pijon yo vin voye l anlè la. Eben, nou menm ki konnen, n a pale, mwen, moun te debake la, bagay. N a gade, n a tounen sou li talè, bon m fin di m sa n ap di nou an. Sa vle di ke on jèn ki aletranje ki konnen kisa on ayewopò entènasyonal ye, li abitye wè, m si ke l ap wè se nan rizib, nan betiz, etsetera, n ap pase tèt nou. Men, lè w pa gen manman, w tete grann. Oke? Lè w pa gen manman, ou tete grann. Puiske moun nan sid yo t ap soufri de sa, si gen tès ki fèt, paske depi avyon ka ateri ladan l, sa poko pwoblèm. Oke, paske lenpòtan pou avyon an se pis aterisaj la. E m kwè te gen yon ekip teknisyen JetBlue t al gade li pou yo t gade èske yo kapab ateri sou li. Ki se yon bon bagay pou kominote a. Men l te ka pi bon. Paske souvan nou konfonn vitès ak presipitasyon. Gade yon ti kay nou fè bagay sesi, bienvenue, welcome, bienvenue, bienvenue, etc. Li te ka pi bon. Lè Abinader ap gade sa, l ap ri nou. L ap ri nou. Kounye a gen dwa di, ah, e pwovens, men non. Al gade pwovens Santo Domingo yo, pou wè kòman èpòt yo fèt. Ou konprann? Si, lè n ap fè yon bagay, menm si n mize nan wout, men pito n pot bon nouvèl. Ou wè, pito yo pa t ko inogire l, yo te tann ke se lòt ekip ki vin la epi ki inogire l. Epi yo fini travay la byen. Men Leslie Voltaire vle pou sa rete nan aktif li, pandan l ap kowòdone la, epi li inogire ayewopò, li sot Jakmèl, li sesi sela, li Okay, li byen pase. Men gen lòt moun k ap obsève. Donk, s on bon bagay, nou felisite l, men l te ka pi bon. Li te ka pi bon. Sa di fò moun Okay konsyan ke wi s on bon bagay paske sa kapab fè ouvèti sou vil la, se vre, men l te ka pi bon. E m swete ke si travay yo poko fini, fò yo pwofite avan kòmanse gen yon seri de etranje k ap vin ladan li, ke yo pase men ladan l. Ou konprann? Fòk gen salon diplomatik etc. Tout bagay ki byen nòmal. Gen espas pou sa, gen lajan tou atè a pou sa, mesye. Se paske nou pa priyorize bagay yo. Nou te ka fè l pi bon. Se menm jan m te di w pou operasyon te mennen ba je kale a. Li te ka fèt pi byen. Men se yon kesyon de show off. Se kiyès k ap pran frem nan avan. Enben, lè sa gen konsekans tou. Nou peye. Ban mwen gade non ki gon bagay ki fèt la ann gade yo sak fèt la ann gade ansanm gon bagay ki fèt la wi ann gade si na wè li yon demonstrasyon grandèt ki fèt wi nan ayewopò a papa ann gade ann gade vit a genlè misye pa kite moun yo danse men sa e kilti lakay fò vann li wi papa bon malerezman pat gen pawòl ki pale paske misye pa kite moun yo pale a se kilti lakay fò vann li kout bagèt kap tonbe gon pawòl ki fèt fòk ou di sak fèt la lè w se repòtè ou al rapòte lè fè tout fè konte tout ti detay konte gon jès ki fèt la piblik la pa wè jès la sa li ye sa di ke ou te sipoze eksplike kisa jès la ye èske son pijon ou voye anlè kisa l senbolize bon jeneralman pijon la kolonb senbolize lapè Men eske se sa bagay lan ye, epi te gen yon seri de moun la, ki gwoup yo ye, se konsa w vann moun yo, ou konprann, ki gwoup ki vin la, etsetera, ki vin bay kout tanbou sa yo, kote yo sòti, etsetera. Donk sa yo trè enpòtan nan kad repòtaj yo. Men, mèsi, bon travay, e m panse ke jisteman sa te ka pi bon. Ok, ann kite sa.